Si Donald Trump te Ayisyen, li mouri deja. Sa m garanti w, si Donald Trump te Ayisyen, li mouri deja. Gen anpil nèg ki t ap gentan al Akayè pou Donald Trump, al Okay Difon pou Donald Trump. Yo t ap gentan pete fyèl Donald Trump deja. Men kòm Donald Trump pa Ayisyen, nou kite l ap fè tout bagay, nou pa ka fè l mal. E sa k montre w Ayisyen an, wi. Sa k fè moun pa respekte Ayisyen an. Ayisyen an, se Ayisyen parèy li l ap manje. Se Ayisyen parèy li pou l manje. Gad Donald Trump k ap ranse, k ap di peyi nou se tenten l ye. Shit hole. Sa vle di kote tou, vye tou, kote moun chita yo lage sa k pa bon nan vant yo a, Donald Trump di peyi nou e sa l ye. Non, yo pa ka manje Donald Trump. Men se kot dyab yo, kote nèg ki te dyab yo mesye, kote dyab yo? Nou wè radòt ki genyen an, lè m ap di nou sèvi Bondye. Bon nou yon pil dyab, n ap touye Ayisyen tout lasent jounen. Depi Ayisyen gade moun nan mal li manje l. Bon men Donald Trump ap rele peyi nou shit hole. Bon mwen m ta bezwen konnen kote dyab yo. Ayisyen dyab, men se sèl lè y ap touye Ayisyen parèy yo. Gad Donald Trump. Nou pa bezwen touye li, men si se dyab nou ye vre, ou wè, at least, fè je misye tounen nan dèyè tèt li. Kounye a, lè Donald Trump wè je l vire dèyè tèt li, l a sispann ba Ayisyen pwoblèm. Men, sa montre nou dyab nou pa mache non. Dyab nou genlè se sou sèl Ayisyen l manje. Yo toujou di an kreyòl, bannann mi, non, makak toujou gen fòs sou bannann mi.